Si se yon ti ri kochon l genyen, a savwa yon femèl, lè kochon an fè pitit, li gen 6, 7, 8 kochon. Donk sa vle di ke si l achte sonde ble bay kochon an, kochon an ap pwodui, kochon an ap fè pitit. Sa vle di an kèlke sòt, kochon pi itil pase. Vous êtes des jaloux. En fait, vous êtes des jaloux, en fait. La plupart d'entre vous qui venez ici me critiquer tous les jours, vous êtes des jaloux. Vous êtes des jaloux. En fait, c'est de la jalousie. Lè m pran san nou, m ap gade nou tout k ap voye monte, en fait, vous êtes des jaloux. Voilà. Vous êtes insatisfaits de votre vie. Voilà. À qui il s'agit. Vous êtes des jaloux, des envieux. Travay sou tèt nou. Anpil nan nou n ap di nou renmen lapriyè, nou renmen Jezi, nou renmen Bondye, travay sou tèt nou. Mande Bondye pou li ba nou disèneman nan Bondye nou kwè a. Mande Bondye pou nou ba nou tolerans, mande Bondye pou li ba nou amou. Paske nou chwazi kiyès ki merite yon bagay, kiyès ki pa merite yon bagay, choz ke nou pa gen, nou pa gen dwa sa. Nou chwazi ke ou vin nan yon peyi anvan ou te sipoze fè plis pwogrè ke yon lòt, ou pa gen dwa sa. Ou pa gen dwa sa. Ou sipoze. Thank you so much sweet. Merci my love. Thank you so much baby girl. Ah merci chérie. Merci. An ta bon sweet ap devore ti chapo la, l ap devore kepi yo la. Merci beaucoup chérie, merci beaucoup mon amour, merci beaucoup mes chéris, merci beaucoup mes loulous. An fèt nou wè mwen, mwen an Florid kounye la pitit m ap shine. Se shine m ap shine. Mwen vin ap, m vin ap atenn objektif mwen. Mwen te gen yon pwojè pou m vizite plizyè biznis pandan m Florida. E se sa nou wè m ap fè. Vizite plizyè biznis. Si vous comprenez. Donk sa vle di ke rankontre des hommes et des femmes d'affaires. À qui il s'agit. E ankò demen 14 m ap nan inogirasyon. Nou wè sa. E 15 m ap nan yon lòt inogirasyon. Donk sa vle di ke mwen la m ap regle aktivite pa m. Mwen menm se sòt de travay sa yo ke m ap fè. Se sòt de aktivite sa yo m ap fè. Epi apre sa, fokis sou Sky House. Ah, pou tout moun ki gen ti konfizyon nan tèt yo, Sky House, gon pakèt moun ki vle pwomote Sky House, deja m ap di nou mèsi pou tout moun k ap fè pwomosyon yo. M pa t ap gen kòb pou m peye nou tout. Merci beaucoup, c'est très gentil. Negativman, pozitivman, n ap pwomote Sky House. Mwen, etanke CEO et boss de Sky House, je n'ai qu'à vous remercier. Merci beaucoup, paske anpil nan nou ap pwomote Sky House gratuitement. Je n'ai pas assez d'argent pou pwomote Sky House. Men mwen panse ke yon lè k ap rive, m ap panse avè nou tout. Ni sa k ap pwomote mal, ni sa k ap pwomote byen. Pwomote mal, pwomote byen, m ap peye nou tout lè m kapab. Lè Sky House ban m lajan, kreye lajan, m ap fè nou yon jès ansanm avèk nou. Ok, m ap fè nou yon jès avè nou chak ki pale de Sky House an byen ou an mal. Menm moun ki.